m ap rive nan baz la. Imedyatman m rive, m ap fè w konnen pou w vin kote m. Ou di mwen si w ka vini epi n ap kontre. Oh, Greg, sa ki la freo? Bon, m poze, baz, sa k ap fèt la m ba w. Ah, m ap fè ti bras la menn, depi maten m deyò wi menn. Ah, ok. Sa k cho menn, kot lòt nèg yo? Lòt nèg yo nan baz la menn, m pral rive nan baz la tou epi mennaj mwen ap vin kote m m tounen. Yo, ou konnen sa m te gen, m te vin la menn, m ap tou pwofite di li avan li vin nan baz la menn, sa w wè? Yo pa manti vre non men, chita menn pou n pale menn. Ah, yo, sa m te gen pou m di la menn, se bòs la menn. Sa w te gen? Mwen renmen w anpil wi baz. Talè w serye? Ah. Epi si menm ou pa gen dwa m serye menn. Yo bon m di w yon bagay menn. So, mwen menm, e konsa, gen kèk bagay m pap konsidere yo frè. Paske ou wè ti sè bòs la, manzè yon timoun li ye menn. Epi lè fini tou fò w leve nivo a menn. So. Ah, lè w di manzè se yon timoun, yon granmoun mwen ye mwen menm. Yo manzè pa nan nivo w mèt la. Manzè se yon timoun li ye, manzè lekòl klasik toujou. So, ou menm, e gwo limenna e moun anlè mèt la. Tankou madanm depite, madanm senatè, e moun sa yo pou tcheke mèt la. Monchè, nan lanmou pa gen bagay sa monchè, si mwen renmen ti dam nan menn, fò m di l sa menn. Yo pa kesyon lanmou pa gen bagay sa yo mèt la. Ou wè timoun, manzè se yon timoun li ye. Depi lè fini tou, ok, lè, bon m kanpe m pale avè w. Koute wi. Kounye a, lè bòs la vin aprann w ap koze a ti sè l la, kounye a n ap pèdi tout jesyon n konn jwenn nan men n yo. Ah, sa m vle bon. Bagay la men kòman l ye. Si kounye a w al koze avèk ti sè misye a, non sèlman w ap bese nivo a, epi lè fini kounye a bòs la t ap vin konn bagay sa l p ap pran l. Sa vle di lè bòs la ap pase la nou p ap menm ka tcheke l ankò. Ah monchè, n ap fè l an kachèt monchè ki bay bòs la, men n ka renmen avè l san bòs la pa konnen baz. Se pa kesyon an kachèt mèt la menn, fò w gade nivo a menn, ou fè w pakèt efò nan lavi w deja, man se yon timoun li ye menn, e moun ki tou anlè pou tcheke menn, sa w ap fè nou la menn? Ah monchè, bon bòs la gen kòb menn ou di e moun nan anlè pou n tcheke menn. Bòs la gen kòb e ti sè l la ki gen kòb la menn. Si l bezwen lajan menn, bòs la ap ba li menn sa pa anyen non. Non monchè, e moun tou anlè pou tcheke, yon moun k ap vire a machin menn, yon timoun anba, yon timoun e bòs la k ap mennen l lekòl bagay sa yo menn kounye a menn, manzè poko menm kite pise nan kabann li. Yo manzè poko menm kite pise nan kabann, manzè yon timoun li ye menn, yo baz, ou pral pran. Ann rive kot nèg yo menn, n a gentan. Yo, jèn, sa k ap fèt? Poze, anfòm? Anfòm wi. Mennen ti dlo la, mennen ti dlo la piti. Ou konnen w ap fè la baz. Anfòm bro, men. Antouka, mwen renmen sa, men mwen renmen jan w fonksyone a baz. Ou konnen men, e lavi baz, sèt, m ka di ke si nou fini lekòl menn, sa vle di si w pa chèche anyen pou fè nan peyi sa baz, e ou ka pwèl menn. Paske peyi an pa ofri w anyen, e nou k pou ofri tèt nou yon bagay. Pa gen afè konplekse, bagay sa yo menn. Antouka, mwen renmen sa yo menn. Mwen renmen sa yo paske ou konprann, ou pa gade sou sitiyasyon peyi a, ou pa kite kòmsi yon fè ti men nou ale menn. Mwen renmen sa w fè a, ou pa fè menm avèk lòt nèg yo. Non, paske kisa menn, si m kite konplèks pou te m ale, kiyès ki pral ban m, kiyès ki pral okipe m menn? M gen manman, m gen papa, m gen sè, frè menn. Fò m ka lonje men ba yo demen si Dye vle baz. Paske mwen menm e konsa l ye baz. Mwen m panse bagay yon lòt jan menn. Sof ke sa m te ka swete w toujou kontinye konsa, pa kite konplèks, pa gade pou nan, pa gade sou lòt nèg yo k nan lari a, k ap fè sitiyasyon de jan bagay sa yo n ap swiv la. Mèsi pou konsèy ou. Mwen renmen sa menm. Enben ok baz. Ok dakò. Mwen renmen sa anpil. Enben, n a pale plis. M ap lage sa nan men w, epi tou, w a degaje. Ah ok. Dakò. M pa bezwen monnen, m pa bezwen monnen non. M ap kenbe monnen. Enben ok baz. M lage, dakò. Enben ok. Yon lòt fwa baz. Oh, bonsoir. Bonswa, wi, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Ou pral kaz yon zòn la? Ah, ki bò sa? Ou konnen m ap fè ti mache nan bouk la. Mezanmi. Ah wè sa, kòman kò a ye la menm? Ah, ou konnen, pa tèlman anfòm non. M ap fè efò. Bon, m pa ka ofri chèz paske ti biznis nou jis ap fè la, bon, n ap eseye wè jan n ka jere lari a nan moman sa. Sa pa gen pwoblèm tou si m fè ti chita la? Bon, sa pa gon pwoblèm non, m pa konn si w konplekse. Non, m pa konsa. Se lavi n ap chache tou. Enben, ou ka chita wi, pa gen pwoblèm non. Awè sa, kòman w ye menm? Ah, ou konnen, mwen anfòm wi. M pa tèlman anfòm non, Rezo, paske m pa fin renmen jan tretman ye a pa rapò de bò kote w, jan manmzèl t ap pale ansanm avè w la, li pa fin fè m plezi. Sa vin kite m avèk yon strès ki pa fè m plezi tou, paske si m te nan plas ou m wè kijan t ap ye, e mwen menm se yon bagay mwen bezwen, si toutfwa m ta nan plas li, m t ap wè kijan m t ap trete w, m t ap trete w yon lòt jan. Bon, ba, kou konnen, ase anpil fwa jèn yo kounye a depi wè yon moun chèche fè yon jan pou l te ka sòti tèt li, depi se nan pozisyon tankou vann dlo, vann kachnen, moun nan ap toujou wè ke ou twò ba pou li pa rapò avèk nivo l, poutan nou nan menm nivo, sèt, m fini lekòl mwen, m deside fè yon bagay, reyèlman yon fason pou m ka wè kijan m ka sòti tèt mwen, nou nan peyi an, peyi an pa ofri nou anyen. Al nan inivèsite aprè sa se chita n pral chita. Si n jwenn fè yon ti biznis. Bon, bagay sa pwoblèm mwen, m kwè kanmenm yon bon lè, l ap eseye jere tèt li yon fason pou l wè konplèks pa bay. M kwè siman yon lè l ap wè sa kanmenm. L ap wè tout sakrifis m konn ap fè. Ou konnen m renmen sa anpil. E m t ap byen renmen nan plas Angel. Oh, talè. Se pa Snaïda avèk mari l Fanfan k ap pale la? Oh, m te ba l nonm mwen pou zanmi? Oh, oh, ban m rive. Gran bòs, sa k ap fèt? Kenbe la patnè. Anfòm? Anfòm la wi menn. Alò, ou konnen jodi a la m vin kote w la pou yon sèl grenn bagay. M gen yon ti jèn bò kote m nan nan katye a la ki vrèman enteresan menn. Jis misye gen yon sitiyasyon li ye m pa renmen l e ki pa fè sans tou. M ta renmen retire misye nan sitiyasyon li ye a. Kòm m konnen ou se inikman youn nan nèg kòmsi ki ka, ou konprann, k ap retire yon seri de jèn nan yon seri de sitiyasyon, k ap ba yo yon seri djòb jis pou retire l nan sa l ye a. M vin kote w jodi a la, m vin fè yon demann yon djòb pou misye paske m ta renmen retire l nan kote l ye a. Li pa fè sans. Monchè, m tande pawòl ou a vre, men gon seri de nèg m te gentan ap chache djòb pou yo deja. Sa vle di pa misye a, m pa di w m p ap chache pou li non, m ap mete misye an atant toujou. Imedyatman m fin jere lòt nèg yo, m ap jere misye. Sa vle di, w ap jere misye, w ap ka gen rekonpans nan men misye. Paske misye se yon bon nèg anpil. Non, monchè, sa, nou pa gen pwoblèm sa. Nou konnen ke nou ka jere ti sitiyasyon sa. E vre. M rete tèt frèt, misye ap jwenn. Apre m fin jere lòt nèg yo, m ap jere misye. Ok, men sa vle di kòmsi, sa m konfime ou poko ka di m kilè fiks, ou poko ka ban m dat la, men nou sèlman m panse w ap ka ede m jere misye. Wi, m ap ede w jere misye, men nan jou la m ap ba w rezilta. Nan jou a. Sitiyasyon menm ki pa fè sans, si te fwa fè sanblan misye w konprann, nèg la tèmine etid li, si w wè kisa l ap fè menm kòm. Antouka m panse n ap ka kontinye pale menm pou m esplike w yon seri de bagay de misye. Bon, si w te ka, m konnen gen yon seri de nèg ou t ap ba nèg sa yon ti tan epi. Regle menm. E sa w fè? E sa m regle. Nenpòt ti jèn ki gen pwoblèm, difikilte, ki bezwen, kèlkeswa si yo bezwen travay, oubyen tou, m gen dwa ba yo yon ti mwayen tou, si yo bezwen fè yon ti biznis tou. M ede yo nan sans sa menm. Ou konprann? M renmen sa menm. Nan sans sa m ede yo anpil. Pase si w pa ede jèn nan li menm, menm ou menm ki bòs la, ou vin pa gen valè tou. Y ap sible tou nan lari a, ou konprann? W ap sible nan sans sa. Depi w ede jèn nan, kèlkeswa kote w ye, y ap toujou di, a sa se yon bòs mwen, kite l pase, kite l pase fè tèl bagay, ok? Mwen rete tèt frèt, m ap jere misye, pa gen pwoblèm. M vrèman renmen sa wi gran bòs. Paske m vin kote w jodi a, ou ban m valè, ou pale avè m ase byen, ou mete m alèz ke w ap jere misye pou mwen. E piti a se piti m li ye, konprann? Alò, m vrèman sansib de misye. M ap jere misye pou ou. Mwen rete tèt frèt, ok? M t ap renmen sa. Men pa gen pwoblèm. Yo pa janm pale non. Oh sista. Sista kisa? Sa w fè la? Sa m gen m pral salye w la? Bon ou chita bò kot nonm mwen. M te ba ou l pou zanmi? Li pa zanmi m. Se pase m ap pase. Sa w gen pou w di avè l? Ou zanmi m ou pa zanmi nonm mwen. Ou tande sa m di w la? Ou zanmi m ou pa zanmi nonm mwen. Mwen dakò m pa zanmi nonm ou. Men konprann mwen. Se paske Si se twò w twò alèz avè m, m ap kanpe w sou men w. Tande sa m di w la, m twouve w twò sou moun Snaïda. Ou tande sa m di w la? Se pa anyen m t ap di ansanm avè l. Se paske mwen wè l chita la. Èske m mande w sa w t ap di avè l? Dayè m wè w chita bò kot nonm mwen, m pa m chita, w pa gen kesyon pou w poze m. E mwen gen pou m poze w kesyon, m pa poze w kesyon. Ebyen dakò sista. Pa gen pwoblèm. Kòm ou pa vle konprann m, Lage pye w. Lage pye w. Mèsi. M pa kwaze w avè l ankò. Yo ou menm, sa w t ap di a Snaïda la? Like, ou pa ka pale a yon moun? Non, èske m te ba ou l pou zanmi? Oh. Sa, depi ou pa pale a yon moun, e zanmi w li ye? Èske m te ba ou l pou zanmi? Talè, talè, sa w gen la? Sa sa ye la? Sa e, sa, sa, Oh, oh! Enben. Sa sa ye la? Dlo ankò? Enben. Pou fè moto kò, epi tou zanmi m nan te bò kote w la la? M pa konprann. Reyèlman, tout la se M anvi ri, m pa ka ri. Ou bezwen kòb tout la se jounen. Ki m fè pa bezwen kòb la? Enben. Ou te santi pantalon w te nan tay ou, e sa k fè w t al chache fanm wi. Ou te bezwen bèl fanm? Bon, Hein, konsa bèl fanm nan te ye a? Ban m deplase pou. Ban, e, talè, E bat ou bezwen bat ou la? E bat ou bezwen bat ou la? Mwen e timoun ou ye? Enposib. Twòp travay pou m bat ou. Ou tande sa m ap di w la, Fanfan? Wè m renmen, m pa renmen gason t sou moun, m pa renmen zanmi t sou moun. Ou tande sa m di w lan? M ap bat ni nonm ni fanm. Ou tande sa m di w lan? Fanfan, m vin dèyè kòb wi. Ou pa t ka di sa depi talè? E pou e pou kòb la w te bezwen. Ok, e m fè sa, epi m mèt tou ale paske ou kòmanse fè tèt mwen fè m mal la. Epi, epi, tande non, Fanfan. M gen pou m jwenn yon fanm bò kote w la, tande. M gen pou m jwenn yon fanm bò kote w la. Ale non, ale non. Genlè m mèt achte yon kouto. Ale, ale, ale. Ou tande sa m di w la, m ap jwenn. Ale. M pa wè nèg yo menm non jodi a menn, m pa konn sa k pase non menn. Gen yon bagay nèg y al regle menn, m ta swete se yon bagay pou baz la nèg y al regle wi menn. Oh, an palan de sa men nèg yo wi menn. Sa k gen la mesye? Poze, poze frè m, poze. M pa t wè nou nan baz mesye, m ap vini sa k gen mesye. M swete sa n t al fè pou baz li ye mesye. Se pa bagay pèsonèl nou. Non, e pa bagay pèsonèl. Ou konnen tout sa n ap fè nan non baz la mwen. Enben oke mesye. Ou k ap di menm mesye. A ou konnen m poze depi maten m pa wè nou mesye. Sou entènèt mwen ye menn m ap. Nou pap bwè anyen la mesye. Kot sa k gen menm la? Pa gen anyen nan baz, nan baz. Bòs la pa pase? A bòs la pase, bòs la pa kite anyen nan baz. Sa e blo l ap blo nou wi frè m. Se piga bòs la pase mesye. Nou kenbe afè nou pou kont nou mesye. A ou konnen mesye, nou pap trayi baz mesye. Si te bon bagay mesye, nou tout t ap konnen. Monchè. Palan de sa, nou pa janm wè piti a mesye. Piti a. A piti sa menm, m te di w se yon vòlè li ye, piti a e nan peyi li gen l ale mesye. Wè chak jou m leve la m ap tann li pase fann dan l menn. Piti a e nan peyi li gen l ale mesye. M pap ba w manti, chak jou m ap fè jèn baz. Jou m kwaze a piti sa baz. Wè tout jounen m sou de jenou. Se m ap fout mesye, mesye m ap rache tout dan nan djòl li menm. Dènyèman mesye m te. Talè mesye. Pase telefòn m ap sone men mennaj mwen te gen pou l vin kote m. Alo? Se m kite l. Yeah, yeah. Wi cheri, an palan, ou konnen toutan ou pa ka chita nan baz ap bwè kleren, ou pa chèche anyen w fè, poukisa ou pa chèche anyen w fè? Kisa w vle m fè kounye a? W ap chèche yon travay ou fè tout jounen ou pa ka chita nan baz ap bwè kleren cheri. Men cheri m di w ki tip de djòb m bezwen deja. Travay m bezwen yo toutan m poko jwenn li m pap fè lòt bagay. So m pap bese nivo m nan. M pap bese nivo m al fè nenpòt bagay. E m te pale w deja, poukisa w oblije tounen sou sa? Ki travay ou bezwen la menm? Cheri mwen menm pou m byen di w, travay m bezwen an, m pap fè nenpòt djòb. Se yon djòb moun a vès, yon djòb moun a soulye. M pap ka fè nenpòt djòb paske mwen menm se yon moun, m fè yon pakèt efò nan lavi m, m al lekòl, So m pa pral fè nenpòt bagay. M pa pral travay nan meri, al travay nan faktori. Sa yo pa pou mwen paske m se yon moun trè limite. Men cheri ou konnen ou pa dwe twò konplekse nan vi a. Mesye. Se pa mesye sa pale la menn. Ou pa te konn al jwe avè m menn. De kisa m pale w bon e mesye ki pi bon. Kisa nou kraze yon match avè menn ou pa wè sa menn. Sak Ronaldo a ou pa konn sak Messi a. Ou pa konn foutbòl monchè m pap pale avè w menn. Genlè e paske Ronaldo te rate penalti a e sak fè misye ap bay la. Mwen m pap janm pa renmen Messi, Messi sot an Amerik. Ronaldo li menm e ewopeyen li ye. Ronaldo mye. Paske misye son. Monchè, men gade pou wè, gade pou wè. Li pran premye, li pran dezyèm. Ah, Ronaldo pa ka. Ey Lady. Oh, mesye. Demwazèl. Pa pou mwen. Imajine w toutan se mwen k ap pot lajan ba ou, ou chita nan baz domino, An palan cheri m ap di w, si w pa ka chèche yon travay ou fè pou w ka jwenn kòb, lè w jwenn travay la, lè sa wa rele m. Paske mwen m p ap kapab avè w tout tan e mwen k ap pot lajan ba ou, m p ap kapab. Men ou dwe m sa cheri, e mennaj mwen, si w ban mwen ti kòb sa. Mwen dwe w men cheri ou pa dwe konplekse. Men cheri pa konplekse menn. Ou wè mwen menm, bon pou m byen di w, djòb m bezwen an klè pou m fè avè w. Mwen menm, se swa m yon depite oubyen yon senatè, kote menn m anba a, m ka nik leve dwèt mwen sèlman yon sèl vòt epi 100 000 dola. Wè, djòb sa yo m bezwen cheri. An palan men sa m ap di w. Lè w chèche yon travay ou fè, ou sispann konplekse, lè sa wa rele m tande. Cheri sa pa konplèks, fò w eseye konprann mwen tou menn. Sa vle di nan m gen dwa fè yon jwenn yon djòb, se vre m ka pa sou anyen kounye a w ban m ti kòb bagay sa yo men e an gwo m ap ba ou l cheri menn. Paske mwen m p ap fè nenpòt bagay mwen. An palan m p ap kapab avè w, ban m deplase la pito. Poukisa la? Hein? O mwen ta rache yon mo nan bouch mwen kanmenm. Bon, mesye men mwen. Ou deside si te fè sa la menm? M ap tande w. M ap kòmanse salut. Bonswa. Mwen byen. Mwen m gon bagay pou m di w. A chak fwa m pase nan baz la, m ti jan toumante. Nan ki sans? Ah, cheri m pa nan yon pil literal sa cheri. M renmen w. M renmen w. Ok, men renmen an pou ou. De ki renmen w ap pale an la? Vin dirèk avè m. M jis renmen w cheri pou m frape w. Talè, talè, talè. Talè, ban m met telefòn mwen la. E di sa w di ankò? M jis renmen w m frape w.